Mwen nèg sa yo vòlè yo ye. Ok, kòm nou pa kwè, ok, nou pa bezwen kwè. Bon, nou gen ban m foto m ale. Pou di nèg sa yo ta move nèg konsa. Ah, ban m foto m ale. Men men m konnen yon jou nèg sa yo gen pou l ba nou yon kou. N ap kwaze, w ap kwaze avè l ankò. Jackson yon move nèg li ye. Misye pran pòz patnè men move nèg misye ye. Move nèg misye ye. Depi se zanmi m genyen, misye fè m ba yo tout kou. Men li menm tout zanmi pa l toujou rete zanmi l. Men mwen menm li fè m ènmi a tout zanmi m nèt. Epi l ap pran pòz li patnè m. E pa dat m ba misye randevou la, e pa dat m ba misye randevou la. Misye toujou an reta, misye pa janm vini menn. E misye fè m ènmi avèk tout zanmi m, nou bay tout zanmi m kou. Li menm li toujou pwòch ansanm avèk tout zanmi l. An m rele misye papa. E pa dat m ba nèg la randevou la non menn. E pa dat non menn. Bagay la pa ka konsa menn. Misye son entèlijan li ye wi menn. Fò m depare a misye paske misye fè m ba tout zanmi m kou nèt. Majori m pa ka bliye Majori mesye. Ou konprann? Misye fè m pran pen nèg yo. Misye yon move nèg li ye wi. Pa rele misye. Ban m rele misye papa. Oh, bagay la pa ka konsa monchè. Oh. Mesye, misye ap pran pòz li patnè m, manti. Manti. Alo, yo, dat m ap tann ou la men ou pa janm vini. Kote w menn? Vin non papa. Ou toujou an reta menn. M ap tann ou, m ap tann ou, m ap tann ou. M ap tann ou papa, m ap tann ou. Vini, vini. M anlè a, m anlè a, m ap tann ou. M kanpe anlè a, m ap tann ou papa. M ap tann ou, m ap tann ou papa. M ap tann ou. Yeah, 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 m ap tann ou papa. M ap tann ou. Entèlijan, m ap tann ou. Se pa se enbesil ou ye. Oh! An palan di non, sa ka fèt? Frè m, frè m, patnè m, zanmi m, patnè m. Trankil. Sa fèt men. Sa fèt nou poze. Nou kwaze. Ah, nou kwaze. Sa fè lontan papa. Nou bay twòp manti men. Ah, twòp manti. Yo, sa ka fèt men. Ah, nou trankil. Sa w gen tris konsa men. Ah, monchè, m oblije tris paske ou konn pwoblèm mwen genyen. Sa k pase? Ou konn wè patnè w pa patnè m vre. Sa k gen men? Sa m fè? M ka fè yon bagay m pa. Ou fè m ènmi avèk tout zanmi m yo. Pandansetan zanmi w yo toujou ret zanmi w yo. Sa k pase? Ou fè m ba Majori kou. Ou fè m ba lòt patnè m Mwen k fè w ba Majori kou? Ou fè m ba yo kou a monchè. Tout zanmi w toujou rete zanmi w. Men mwen menm ou fè m ènmi a tout pa m yo. Sa vle di ou pa ka pase bò lakay yo kounya la? Non, non. Ah, w ap konnen sou kounya pa gen pwoblèm. Yo fò kite men. Fò kite, ou pou kite. Sa k ap fèt men? Kite nou poze, ou konnen nou trankil. Nou pa fè yon kou jodi a? Ah, non. Depi m kwaze avè w se kou. Jwèt pou ou. Depi m kwaze avè w se kou. Lakay la pa gen anyen non men. Sa k pase? Lakay la blanch. Sa gen, sa pa gen la? Bagay fini nèt, pa gen anyen pou manje. Kisa, bay manje? Pa gen anyen lakay, blanch. Manje, bwè. Blanch. Sa k pase la? Blanch. Ou tèlman fè kou patnè. Yo. M gon patnè m ki gen yon boutik wi. E vre? E. Sa m ta fè? Ou al fè kou sou misye oubyen? Ah, Ok, a ki ide w prale? Èske w ap peye egzakteman oubyen a ki ide w prale? M ap peye dans le futur. Dans le futur. Sa k pase? W ap rele misye oubyen? Ban m rele misye. Ah, m pa bezwen rele misye monchè. Misye toujou la nan biznis lan. Non, se biznis la k Ann tcheke misye. Sa w panse? Misye toujou la monchè. Men fò w planifye sa w pral achte kal. Diri, pwa men, mayi men. Ann ale. Ah monchè, Nou pa sou kou jodi a non. Ann ale papa. Epi se sa, yo, bagay. Yo, genlè, a yon kante pou n te vini, baz. A yon kante. Yo, gen biznis la, dat sa la, ou Ou pa fè sa kaka pou nenpòt 3 mwa, papa. Non, ou ta di m sa, monchè, yon bèl biznis konsa, men. Nou pa ka men nonm pou nou fè yon dechè pou yo ye, papa. Yo. Ou konprann? Ah, monchè, pa fè bagay konsa, monchè. Pa sa rele mès, men. Pa vòlè li, papa. Vòlè li, papa. Pa fè sa, monchè. Li pa prè, monchè. A poze w, papa, poze w, papa. Pa fè bagay konsa, monchè. Ou twò prese. Kòm pa grangou, menm. Rele, rele. pòch papa. Ban m mande misye papa. Ban m mande misye papa. Kote zanmi pa m? Kote? Kote? Zanmi pa m. Kòman nou ye? Sa fè lontan wi frè m. Nou pa kwaze non papa la. Ou konnen nou la frè m. Kòman sa ye frè m? N ap debat ou konnen. Gade misye mesye. Sa k ap fèt, kòman fanmi an ye? Poze fanmi la, bagay pa bon. Wi, oh sa k ap fèt? Yeah, misye. E misye. Kote w jwenn, kote w jwenn sitwayen sa? Se patnè m li ye, misye rele Jackson. Se konpanyon m li ye. Misye sanble avè w. E patnè nou ye. M pa janm mache kite misye dèyè. Nou toujou mache ansanm. Sa k pase? E kavalye polka misye ye. Kòman fanmi an, kòman ti gason an ye? Monchè nou pa pi mal non papa. Monchè bagay yo pa bon baz. Sa k pase? Monchè bagay yo pa bon menn. Bagay yo pa bon. Monchè pito m te gen moun menn. Pase pa gen anyen lakay la baz. Sa di m la. Bout kwen an blanch baz. Pa gen anyen monchè. E sak fè m vin la patnè menn. Ou vin pran bagay la? Yeah, m vin achte de twa bagay la patnè pa m. Ou konnen. Ebyen e sa monchè, ou konnen ou gran nèg wi. Konsa wi frè m. Ou pa jwèt nan bagay. Apre sa menm, sa w ap pran la menm? Ou konnen frè m, monchè ou konnen m te gen yon lis, m gen yon lis la. M te fè yon lis la patnè pa m. Kounye a la lis la nan pòch mwen la, donk pou de sa w pral ban mwen yo, ou konprann? Ou konprann? E konsa nou, ou konnen, pye bèf pou pye bèf. N ap pran ka pratik. Lòt kote yo, menm si l te pi chè, ou konnen se patnè m ou ye, e lakay w pou m vin achte. Ou konnen w p ap lage m. Monchè, w ap ban m yon sak, w ap ban m de sak diri. De sak, yon sak, de sak diri. Yeah, egzakteman. De sak. De sak. Li monte wi. A konbyen li ye kounye a? Ah, monchè, li nan 200. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Non. De sak. Jackson, mete deyò, mete deyò. De sak. Bèl lavant wi. Pran, pran, pran Jackson. Sa pran la ankò? E, w ap ban m magi. Ban m de pake magi. De pake magi. Sa a toujou rete menm jan. De pake, kenbe sa, kenbe sa. De pake magi. E ti bagay sa yo, sa sa yo pou m kapab asezone vyann. Ban m de tou, pa ban m de. Ban m de. Pa ban m de ladan, sa sa. E lwil, lwil. Sik, sik, m ap bezwen sik. Ban mwen. E, ou mèt ban m, ou mèt ban m, ou mèt ban m yon sachè, yon sachè konplè. Yon sachè konplè. Wi, ban m yon sachè konplè pito. Mete, mete deyò. Kote w soti vin fè m fè lavant sa frè m? Ou konnen se patnè nou ye. Ou konprann? Pye bèf, pye bèf nan pran ka pratik. E, ban mwen, ban mwen, m bezwen yon ti bannann tou. Depi m maten m chita la, pa gen anyen, pa twò gen bon bagay. Yon ti bannann tou, m bezwen yon ti bannann. Ban m, ban m, ban m yon 2 kilo bannann. 2 kilo bannann. 2 kilo bannann. M ta peze l pou ou wi. Kote m met pèz la? Ah, ou konn kòman sa peze. Ou konnen, m abitye deja. Wi, ou mèt, ou konn ki kantite yo ye. Wi, egzakteman. Pa gen sachè tou, non? Pa gen pwoblèm. Jackson, mete deyò, mete deyò. Mete deyò. Mete deyò toujou. Sa w pran ankò? E pwa. Ban m de pake pwa. De pake pwa. Wi, ban m yon nwa, yon pake nwa epi yon pake wouj. Egzakteman. Egzakteman. E kisa m manke ankò, Jackson? Mwen bon. Ou bon? Ah, on lè, on lè, on lè. Ou konn fè tou, ou konn fè tou. Paske kounye lèt la li menm, li pa ka, li pa mache sou tout tèt. Egzakteman. E La, nou prèske fini la, kounye a rete bagay pou n bwè. Ou pa pran lwil non? E, wi, lwil la, kot lwil la, kot lwil la, ban mwen lwil la. E pa li k la, e pa li k la, e pa lwil la k la? Non, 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 sa e klowòs. Ah, egzakte. Ah, mwen sanble a lwil. Ok. Egzakteman, de bidon lwil. Ok, Jackson. Kenbe. Nou fini. Kenbe, kenbe. Nou kounye a nou rete bagay pou n bwè, paske kounye fòk gen bagay pou n bwè. E, ban mwen pake ji sa yo non. Pran, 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 pran. Sa te gaye de pake. Enben, e ou k ap achte, gason? Kenbe sa. Yeah. Non, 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 non. Ah wè, sa sa bon, sa bon. Sa bon? Sa bon. M plis renmen sa bòl sa wi. Sa bon, sa bon. Pa gen pwoblèm. Sa bon. E, Jackson, kisa m ta pran ankò? Non, anyen ankò, frè m. Anyen ankò? Non bon. Anyen ankò? Non bon. E, oh! Nou manke yon bagay, nou bliye yon bagay. E, ou konnen, nou pral fè yon ti babekyou semèn nan, fò ta ban nou ti chabon. Wi, pran non. Pran ti chabon, pran ti chabon, Jackson. Se kòb k ap. Ou de pake, de pake chabon pou pran, monchè. Monchè, la fini. De pake chabon. Ok. Bon. Dakò, frè m. Ou fini? M fini, frè m. Ou, non, ou ti amizgèl tou. Fò ta ban m yon ti amizgèl. Paske ou konnen, yon ti amizgèl pou nou pase nan bouch la. Ou pa achte ti sirèt pou timoun nan? Egzakteman. Ban mwen, ban mwen. Pa gen pwoblèm, non. Ban mwen. Jackson, degaje w, apre sa pou rele taksi a, wi. Bon, m ba ou la. Yo, pa t ban m, pa t ban m pwen. Non, sa nan pòch pa m. Then she just loves it. Nou fini, wi, frè m. Bon. Pa achte bon, se total. Nou pran de sak diri. De sak diri, nou pran bannann. De lwil, wi. 2 kilo bannann. Egzakteman. E nou pran yon pak ji. Yon lèt, yon kònflè. Egzakteman. Nou pran yon pake, yon bagay sik. Egzakteman. Ou wè sa sik. Nou pran de chabon. Nou pran de sason. Nou pran de sason epi de chabon. Egzakteman. E nou pran ti amizgèn. E yon ti sirèt sa ye tankou de degi li ye. Bon, pran yon kalkilatris la, gason. Men l pa dèyè, l pa dèyè. Pa gen pwoblèm. Ok, sa fè konbyen? 220 000 peso. 220 000 peso? Ooh, se patnè pa mode. Gen lontan m pa wè frè m. Oh manman. M gen lontan m pa wè Rodney. Jackson Zoe. Bon patnè m, misye patnè m depi lontan. Tout kou sa m pa wè a la, bon bèl lavant. Bèl lavant, bèl lavant. Oh. Sa k pase la? Oh! Kot kòb la? Sa k pase la? Kot kòb la menn? Kot kòb la Jackson? Jackson kot kòb la? Gade nan pòch ou wè, gade nan pòch ou wè. Kèt mesye! Kèt mesye! Kot kòb la menn? Kòb la gentan tonbe. M gentan bliye kòb la. Woooo! M bliye kòb la sou tab la. Sou tab la m bliye kòb la. Ebyen ale non e Kal e m rekonèt wa wa. M mèt ale? Wa pote l pou mwen. E bon patnè m misye. Depi lontan misye bon moun wi menn. Depi lontan misye bon moun wi. Wa tounen pote l pou mwen. E si se papa m ap pote l pou mesye. Pa gen pwoblèm m ap fèmen, m ap fèmen talè wi la. Gen bon ayisyen toujou wi menn. Gen bon ayisyen toujou. Men jan m di w la, talè m ap fèmen. Wi, m pa gen pwoblèm pou fèmen. M ap pote l pou 15 minit. 15 minit, ann ale. Ok, m ap tann. Ann ale. Oh! Frè m, ou konnen nou pa gen kòb pou peye taksi a. Fò ta ban nou monnen pou peye taksi a wi frè m. Silvouplè. Silvouplè frè m. Mesye oh! Sou tab la m kite kòb la wi menn. E ou ka fè m pale, ou tèlman fè m pale m bliye kòb la sou tab la wi menn. Mèsi. Mèsi wi frè m. M ap pote kòb la pou ou tande frè m. Ok, pa gen pwoblèm Kal, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Mèsi. Ann rele taksi a. Kijan pou di pou yon moun la vin pran vin leve ti bannann nan la. Oh frè pam kòman ye kòman ye frè pam la. Sa gen la frè pam. Ah nou pa pli mal non trè byen. Bon ti bagay m vin achte la e pase depi maten map mache nan lari la map chache 2 nèg la frèm. 2 nèg ki fèm kou. Nèg yo tèlman fèm mal. Bon m di w. Bay ou konnen ayisyen ayisyen. M pa m jwenn nèg yo byen fre yo kanpe yon kote nèg yo manje manje m. Depi lè sa bagay la fèm mal. Manje ou di m wi. Wi manje m. E lè sa m tèlman grangou. Nèg yo fèm mal. Depi lè sa map chache nèg yo, m tèlman ap chache nèg yo. Kite sa, kite sa, e manje. Non, mwen m pap kite. Mwen menm m pap kite. M te mèt chache yo tout kote k gen nèt nan Chili fò m jwenn nèg yo. M nan la, depi maten, map chache yon ti bagay pou m bwè la. Men, ou konn sa map fè? E ou konnen boutik sa gen anpil ayisyen k vin achte ladann, genlè yap mete foto a la. Sa w panse? Si m mete foto a la epi kounya lè yon moun vini yo wè l. Ou ka konnen yo wi. Anh nèg sa yo yap mache tout kote mwen menm nèg sa yo raketè yo yap mache fè kou tout kote vòlè tout kote gwo vòlè yo ye. Talè, pa manti wap fè sou mwen. Non bon m di w m pap fè manti. Ou wè patnè a, ou wè misye a mayo wouj sa, e li m te bay kenbe manje a. Non pa fè sa. Kal m konn kal. Kal e zanmi m li ye. Ou pa konn nèg sa yo? Non monchè pa fè sa. M konn kal. Misye m pa konn misye. Jodi a la, kal fè m fè vin mache nan la. Bon e misye k vòlè a, ou wè jan yo fre nan foto a? E misye k vòlè. M konn kal m di w. Bon, si w fè m ale sa pa fè anyen. Pase mwen menm m konnen yo, mwen menm m konnen ti vòlè yo ye mwen menm. Misye zanmi m pa ka kole foto misye la pase e ou anvi se abi w bezwen fè nèg la. Bonswa, bonswa, eskize mesye, kòman n ye la? Ou pa pi mal non, frè m. Kòman aktivite yo la, bro? M byen. M ti bagay m vin achte la wi. Ok, sa w vin pran la, frè m? Ti bagay m achte la paske m ti jan frèt la, men m bezwen yon bagay la. Nèg yo tèlman ap fè kou, misye ka konn nèg yo. E bon bay misye wè foto yo tou. De kisa w pale la menm? De nèg ki fè m kou mwen menm. Misye ka pale de misye. De nèg sa. E m ap fò m jwenn yo. Nèg yo te vòlè manje m, yo manje l. Pako, pako, pako. Ou pa fè sa misye, ou fè m sezi. Nèg sa yo, m pa kwè nèg sa yo. Nèg sa yo bon nèg yo ye menn. Nèg sa yo bon nèg la? M kwaze a nèg yo, mwen m di w. Mwen menm pako, mwen m di w yon bagay frè pa m. Bon lè m kwaze a nèg yo pase m t ap pase yon kote menn. Lè sa m gon grangou nan kò m menn, m ta pran ti pen. Sa m ap di w, m konn misye. Tande non, misye pa ka vòlè, misye se yon bon ti misye. Pako non, banm esplike w kijan nèg yo ede m monchè. M pa kwè sa w ap di a se vre monchè. Bon. M sot achte yon ti pen menn. E pa la n ye? Pako ankò. Bon, tande m anvan menn. Pandan m sot achte ti pen an, men ou konnen, yo tou ban mwen yon anvlòp, anvlòp ki gen jòn nan yo. Men jan nèg yo esplike m bagay la, se tankou y ap pase kokayin nan zòn nan. Nèg yo di m non monchè, pa pase la avèk bagay sa, lapolis ka arete m. E sa nèg yo di m. Men, m ap esplike nèg yo, men se yon bagay ki te pase m. Nèg yo te vle pou ede m avèk bagay la. M pa kwè monchè. Nèg yo pen yo te bezwen manje monchè yo di w sa mwen. Nèg se bon nèg yo ye menn. Nèg yo pen w yo te bezwen manje ki fè yo te di w sa. Mwen menm mwen nèg sa yo vòlè yo ye. Ok, kòm nou pa kwè, ok, nou pa bezwen kwè. Bon, nou gen banm foto m ale. Pou di nèg sa yo ta move nèg konsa. Ah, banm foto m ale. Men menm konnen yon jou nèg sa yo gen pou l ba nou yon kou. N ap kwaze, w ap kwaze avè l ankò. Nèg sa yo gen pou yo. E kounya la Kal fèt vin achte la pou 220 mil pèsòn. Ok, kòm w ap, kòm ou di w ap, e vòlè li l ap pote l mwen kòb la mwen la 15. Pou di nèg yo ta manje pen m lan mesye. Poko, poko, poko. Kal ki pral pot kòb sa ba ou? Bon m di w e kou Kal ap mache fè. Ebyen ok. M ap pase, bon mwen. Lòt semèn m gen pou m pase nan boutik la pou m vin mande w kòman si nèg yo pote kòb la. Mwen menm m konnen nèg sa yo byen vòlè yo ye. Bon m pase, bon m ale mesye. Non, m ale, m pa bezwen bagay nou ankò. M ale, m pa bezwen ankò. Yo, m sezi, m pa kwè m ap achte ankò menn, m ale. M frèt menn. Jan m wè nèg sa yo poze, bon nèg yo ye wi. Bon, m ap fèmen, m ap fèmen. Ah, ou pa dwe fè Ayisyen konfyans non. M sezi. Ebyen pa gen pwoblèm non gason m. M pa konprann misye. A dat Kal mete m kanpe la ap tann li li pa janm tounen. Mesye oo. Piga sa nèg yo ap di a e vre non. Non. Sanble nèg yo gen rezon. Kal di m nan 15 minit, pou 15 minit la pase, men m ap kouri sou inèdtan la m pa janm wè Kal. Moun pa bezwen fè moun konfyans monchè. Pou nèg la leve tout bagay sa yo l ale, epi menm m wè nèg ap mache avèk foto l, di e vòlè l ye. Oh my God.